Di m gen yo di alkòl. Alkòl tou? Oh, bon. M ta di w ki jan machann alkòl ap flate m pou m vin achte. Men rezon pou lakèl m ap toujou sou. E sa p ap deranje m lè m sou. C'était pour une heure de temps, il semblerait que l'heure est arrivée. Prèske. Wè. Antouka, m pral voye yon mesaj pou machann sa yo. Kounye a, m gen presantiman dife ak pa bwè poko solisyon. Men machann sa yo k ap bay kredi kleren sa. Ou ka fè m wè w wi, Mak. Ou avèk plezi. Yo tout kote nan peyi a. Mezanmi m pa ka ri tande. Bon yo tout kote. Wi, alò men ki, bon, e pa tout moun ki vle bay laj yo, men gen moun ki di w nan karantèn aparamman l ap gade w. Oh, karantèn, si yon moun ta di m nan karantèn, w ap fè m tounen ti bebe. Talè m nan ti, bon m pran bibwon m m ap souse. E ki laj ou ye? Oh non, je suis de la génération de 1965. Par contre, je vais avoir 60 ans année prochaine. Oh! Vizaj la jèn wi. Ou twouve m pi jèn ke sa? Ou jèn. Oh, men ke m kòmanse al achte bibwon pou m souse. Pou souse wi. Non ti di frè a. Frè a. Gon mizik ki sòti se youn nan timoun yo k fè li.